Bonswa tout moun. Jodi an nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral prezante w 6 peyi ki gen plis moun ki enfekte pa pandemi kowonaviris nan mond lan nan moman ke nap pale an la. So pa bliye abòne ak chanèl e aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke n lage yo. So san pran tan nap antre nan sijè prensipal la. Nou gen an premye pozisyon Lèzetazini Damerik. Etazini ki vrèman boulvèse nan moman ki sot pase an la. Pou le moman li gen 189 644 ka ofisyèl nan moman ke nap pale an la. Nou gen an dezyèm pozisyon Litali. Litali se premye peyi nan mond lan ki gen plis moun mouri e pou kounya yo gen 105 793 ka ofisyèl nan moman ke nap pale an la. Nou gen an twazyèm pozisyon Lespay. Lespay deja gen 10 000 moun ki deja mouri e pou kounya yo genyen 95 925 ka ofisyèl nan moman ke nap pale an la. Nou gen an katriyèm pozisyon ki se Lalmay. Lalmay pa youn nan peyi ki gen plis moun mouri, pa kont li se katriyèm peyi ki gen plis moun ki enfekte pa pandemi sa. Yo gen 71 810 ka ofisyèl nan moman ke nap pale pou kounye a la. Nou gen an senkyèm pozisyon ki se Lafrans. Lafrans ap boulvèse yon bèl moman e pou kounye a yo gen 52 838 ka ofisyèl nan moman ke nap pale an la. Nou gen an sizyèm pozisyon moun peyi ki frape plis ki se Liran. Liran fè pale anpil de li sitou nan kontinan ke li soti an. Li fè pati 6 peyi ki gen plis moun ki enfekte nan mond lan. Yo gen yon 44 607 ka ofisyèl. So mèsi ak ou menm ki te chwazi gade videyo a. So pa ezite abòne ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon pou w kapab jwenn tout nouvo videyo e tout dènye videyo. Mèsi ak ou menm ki te chwazi gade videyo a, a la pwochèn.